Foure men w la, foure men w la. Foure men w la. Pran sak la. Pou tout mizè nou pase, nou te konn bwè alè. Nou te konn. M fè w kado sa w te fè m kado a. M ba w la. Bravo. Kot kòb la? Kèt man! Pase nan m te man. Pase m fini chè kòb la man. Shit mesye. Se m vyole memwa m la se magou kòb sa la man. 100 dola misye te banm nan man. Shit man. M pa ka jete non paske yon bòl diri mwen pran avèl. Shit! Gade kaka mesye. Fò m rapousib misye men, fò m rapousib li brother, paske m pap kite misye al pran kòb sa la menm ditou ditou brother. Mwen menm la misye pi rèd la mesye, wè rèv sa, fò rèv sa reyalite kanmenm. Mizik sa ekri pa Kesnel Valcin. Pa dekouraje nan lavi la. Kenpòt moman sa k rive w, sa k pase, se sipòte. Chante! Pou tout mizè nou pase, nou te konn bwè alè, nou te konn bwè ansanm, nou te konn ap byen mennen, ou te di m cheri, pa gen anyen. Waw! Sa m ta fè la? M gen randevou ansanm avèk yon ti patnè an e fò m ta rankontre ansanm avèk li la wi. Bonswa. Oh, bonswa madanm. Nan ki m ka ede w? Ou sanble yon moun m te wè deja. Sa kapab paske mwen se yon moun ki pa gen anpil tan nan zòn nan, men ou konnen m toujou. Men nan zòn nan w abite? M abite nan zòn nan. Paske m gen plizyè antrepriz nan zòn nan. E vre? M gen randevou ansanm avèk yon moun pou. Bon, sa bon ou jwenn m avè m la paske. M ka vin travay avè w? Si m bezwen yon sekirite ke m bezwen paske pou zòn nan paske yo di m zòn sa danje anpil. E vre? Ou konprann? Yo di m zòn nan danje paske fòk ke mwen m pa ka mache sèl konsa. Sovaj la mesye. Ouh, Lesyèl. Ou pa ta di yon mo mwen, Senyè. Ou kwè mwen menm. Ou kwè mwen menm, m a tounen nan afè fanm ankò, mesye. M pa di m rayi fanm nan paske m gen manman, m gen sè, men fanm ki koz w ap pase tout traka sa pou granmesi. Kèt kote sou kote soulye m. Nan lari a. Kèt m pa wè l. Kèt atè a. Non, pa gen grenn ankò. Ah, men lòt grenn nan atè. Bon. Ap delivre kanmenm. Si m ka jwenn vye sandal sa la. Letènèl, m konnen w ap di yon mo pou mwen. Sa vle di, nan zòn nan, jan yo di m li danje, fòk ke mwen gen yon moun ki ansanm avèk mwen. M ka konnen plis de ou. Ou pa ka konnen plis, sa fè m pa ka di w konnen plis de mwen. mwen paske m fèk wè w, m pa rekonèt ou, m pa konn kiyès ke ou ye. Non, mwen m se Gina. M se yon moun m pa gen kòb non, men m gen ti bras pou m viv. Se ke mwen menm m a la rechèch yon moun. A la rechèch yon moun. Ebyen, sa m kapab di, tout sa ke yon moun gen yon devouman pou li, w ap rive jwenn li. Sa vle di ke, sa fè mwen menm mwen pa ka esplike ou, pale ou de mwen menm. Se ke ou konnen kòman koutim ayisyèn nan ye. Sa vle di ke ou konnen, m pa ka ba w kè m pou m di men sa m ye, men sa m ye. M pa mande w pou w ban m kè, men ou ka esplike m kiyès ou ye, anplis m ap konnen w, epi m ap di w men mwen menm kiyès mwen ye tou. Se ke mwen se yon moun ki vin nan zòn nan. Se ke mwen genyen plizyè antrepriz. Ke mwen, mwen a la rechèch de plizyè moun. Mwen bezwen moun ki pou travay sou konpitè, moun ki, sa vle di ki konn travay. Sa vle di ke gen plizyè antrepriz ke mwen bezwen moun pou travay ladan li. Men ou jwenn moun w ap chèche yo deja? Okontrè, mwen kote yon moun mwen prale la paske m te gen randevou ansanm avèk li depi yè m pale ansanm avèk moun nan. M pral jwenn ansanm avèk li pou m pale avèk li. Bon sa ke m apiye la, bon machin mwen gen pwoblèm. Sèlman sa ou gen anpil antrepriz, w ap chèche moun pou travay, e ke pa gen lòt bagay. Pwoblèm ki genyen, se pa fòt mwen si w wè m aji konsa. Se pa fòt mwen. Sa vle di se paske m pran yon kou. Se paske mwen m se Ayisyen. M p ap ka etire mo Ayisyen e m p ap ka chanje ni po m, ni koulè m. Ki fè mwen m pa di mwen pa Ayisyen. Pou kou mwen pran anba men Ayisyen. Se sa ki fè mwen m pa ka. Ebyen ok, kòm mwen menm m se yon moun mwen a la rechèch. Kòm nou nan li non sa w rete. M te byen kontan fè ti pale avè w. E pi devan, w ap ka konnen, n ap toujou wè n ap pale. Ebyen ok. Kòm mwen gen randevou. Ou pa di m kòman w rele non. M ap gentan pale w. Men ok. M te kontan wè w. Ok, sa va. Se nan bagay sa ki koz m pran move kou sa anba men moun vin vin imilye m. Nan kontwole bèl dach, bèl fanm, byen kanpe, lè w wè yo nan lari an, tout lide yo ta di w sa fè w rive sou yo men fò w gen tèt, sa a m genyen l. Kou m te pran deja, monchè, m pa di m p ap gen fanm men m ap eseye lòt nasyon yo pito paske si moun nan nasyon pa w li pa ka konprann ou, monchè, li bezwen konn pou ki ou pa konn kiyès ou ye, men se pa voye yo voye w, e yo di m zòn nan danje, monchè m p ap kanpe nan pil non m ale. Ansanm pou nou ka viv. Te ka separe nou, ou te di bebe. Ke nou menm nou se on sèl. Nou te konn ap pran plezi. Sou plas, nan plaj. Piblik an pa gade. Yo te konn di, gade de bijan. Ou te di m ou pa enterese ak lajan. Mwen ofri w, ou te di m se lanmou, se tandrès, se karès. Men poukisa ou twonpe m avèk lajan? Oh, jodi a, oh, ou se yon fanm nan vi m. Ke m santi avè w se yon sèl fanm ki nan vi m. M chita la yon bon moman la. Black la banm randevou la, m pa wè l. M ap tann li la m wè kot l ap sòti. Se mwen, se dam yo konprann yo ka manje kòb mwen nan. Oh, kijan w ye la madam? Oh, Black la sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. M fon ti dosye m la, se m santi m bouke. E ou menm, ou t ap tann la? Oh, mwen t ap tann. Ou pa t konnen si m t ap vin la wi, di m. Bon, m te gen randevou avè w, m pa t konnen w t ap vini. Ki bagay w ap pale m la? Monchè madam, ou te ban m yon misyon pou m ranpli. Monchè, misyon an kòmanse mache wi. Misyon an kòmanse mache wi. Pale m nan. Monchè, m p ap ba w manti, men anvan m pale w madanm, sa vle di e kòb la, sa w pale. Poko, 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 poko. Redi sa w di ankò. Non, anvan m ranpli sa ou bezwen an. Gade m byen, gade m byen. Di m poukisa w pran m? Pou makak? Bon, m pa janm pran w pou makak. Kòb mwen deyò, m ba w fon sèvis pou mwen, ou poko janm pot anyen ban mwen, w ap mande m kòb ankò. An men kòm m la ansanm avè w jodi a, ou pa konn pou ki rezon m vin la. Enben w ap ban m rezon an. Men m pa wè kòb ban m non. Ok. Epi si w wè sa, w ap pale ban mwen san kòb wi. Oh oh! Kòb mwen deyò, ou poko ban m anyen. Way, m pa janm dakò, ou wè m ap di w sa. Si m ap ranpli misyon pou ou, m pa janm dakò moun ban m presyon. Epi si w wè sa, m pa pran presyon nan men w. Si w wè si se ti bouda, ti tenten w lòk nan men w, ou konnen w kòmanse ap pale wi madanm, ou kòmanse ap mal pale la. Ou fè erè wi. Si se pou ti tenten w lan ou konnen ou genyen an ki fè w ka ban m presyon. Madanm, ou pa. Tire nonm ou. Pa konn ki nèg sa. Ou genlè pa konn ak kiyès w an afè la tou. Ok, an nou pale bagay serye. Veye pou kòb sa pa anbòje w tande. M pap ba w manti men, pa moute sou mwen mal konsa tande blood. Si m gen misyon pou ou, m pap ba w manti, m gen nouvèl pou ou wi men. Enben m ap tande w wi, di m sa w gen pou mwen an non. Monchè, kòm mwen wè nou sot ap moute la, an nou kite bagay, an nou pran sa ki enpòtan kounye a la. M pap ba w manti. M ap tande w. Ou wè, jodi a monchè, gras la desann, m pap ba w manti, malgre li gen randevou jodi a. Kisa? Ou gen randevou men. E konnya, konnya m kòmanse fon ti konprann. Men non fòm monte sou ou, kòb mwen deyò, lè fini kou wap pale m de kòb ankò san w pa vin banm anyen. Men pa banm bò la. Se pou kòmanse di m men lajan wi, paske m gentan, m gentan gen. Ou genlè konnen m ap vòlè? Oh oh. E m pap ba w manti, wè, paske se bagay sa yo m regle, apre sa se te yon lòt moun pa ta Ebyen, di m, di m non, non, kilè wap fè m benefisye randevou w gen ak Billy a? Men sa wap fè. Kòm ou konnen, mwen avè l nou gen randevou. Men m pa kòm. Ebyen, ban m di w yon bagay. Kòm m pa t vle nimewo telefòn ou, kounye a w mèt ban m nimewo w. A, m ap ba w manti, ban m mete l pou ou, men apre, apre m fin mete l pou ou telefòn sa w ap ban mwen l wi. Lè m ba ou l, lè m ba ou l la, kisa m pral sèvi? Non, w ap ban mwen l epi w ap achte l pou gen lajan. Nan kòb yo m ba w la, ou pa ka achte yon telefòn? An nou kite sa, nou kite sa. Ok, Black Samix. Ok, kòm ou konnen misye, misye ban m randevou, e nou kijan n ap jere sa? Paske se pi wo a wi. Lè w mennen Billy ban mwen, mwen m ap konn. E pa mennen m ap mennen l ba w. M ap ba w randevou kote mwen avè l ap kwaze epi w ap vin jwenn mwen la. Ok, pa gen pwoblèm. Anben, m p ap ba w manti, se nouvèl sa m te vin pase ba w. Pa bliye mache ak kòb mwen an tande. M ap ba w kòb. Ou wè paran sa. Depi w ban m Billy, m ap ba w kòb. M ap ba w sèvis. Ou wè la, paran sa avè m. Si w wè m vin ba w kote yo e m p ap ba w manti, madam. Si te gen yon lòt moun, m te ka eklate tèt ou tande. Ou pa kapab. Epi lè w ap vini ankò, sere ti bagay ou a tande, m pa pè l. Nèg la vini konprann li banm presyon mete sou do lajan m nan di ke oh lap li wè Billy gen randevou ak Billy si gen malè li pa mennen Billy banm li menm ak tout Vanessa oh fè yon pake krab yap kwaze avèm gen Sarah Sarah Vanessa Black Samix map fè yo fon pake. M ap elimine yo grenn pa grenn si yo konnen yo ka manje lajan. Oh! Se pa madanm mwen, pa fanm sa m sot di konsa m etire nan ide m nan. Èske m ka kite l wè m? M ka retounen. En en. Kyèt, genlè fanm nan vin pi bèl, li vin pi anfòm. Lè manman lougawou a. Kyèt. Hey! Se pa Jacques? Oh! Oh! Ou nan bò la, ou chita papa. Vini pale non. Ah bon, sa w pral di? Sa w pral di? Avanse. Kounye a m pa gen pou tou. Non bon, ou mete m deyò kounye a. Premye fwa konn wè yo met moun deyò? Premye fwa konn wè yo met moun deyò? Bon, ou mete m deyò bon kounye a. E sa w ap fè nan lari a? Ou poko janm jwenn yon moun ranmase w? Non, gras a Dye. M poko jwenn moun ranmase m men nan lari a m aprann anpil. Se pou te ka al lekòl menm nan lari a wi, fè m te mete w deyò. Bon, sa pa ta sipoze fèt non deyò. Pou yon fanm ta pran yon gason, tire l deyò, apre sa, byen ke lavi a. Men e sa w manje pandan w nan lari a? Bon, gras a Dye, m te jwenn yon mesye ki fè m kado 500 goud. Tann dat ou nan lari a 500 goud la pou w manje pou bagay? Wi, m jere l, m jere l paske. Apa w a sandal nan pye w, kot soulye w? Monchè bon, nou pale tout bagay men n pa pale afè dòmi. A wi. A wi, dòmi an e kote lè a, kot lè a, kote la Lanjelis mwen an se la m tounen yon poul. San bon vye kay m te jwenn, m te la jwenn nan men. Se la. Monte non, vin chita, ou mèt vin chita. M chita pa fini. Ou mèt chita. Bon, E pa anyen m ap fè. Ou fè m pè wi. Malgre m te byen renmen w, se vre. Pou tout mizè nou pase.